Konnen n ap mande kòman m fè retwouve m la. Kòman m fè retwouve m nan sitiyasyon sa. Men defwa nan lavi, ou konn panse w twouve moun ou renmen an, moun ou te espere jwenn nan, moun ou t ap chache a, jiskaske w reyalize ke se ou menm sèlman ki te damou. KLM Production. Mesye sa li menm kote l fè? Mami. Oh, kòman w ye la? Mwen anfòm, e ou menm, man? M pa pi mal, non. Mwen menm gen yon bagay pou m te di paske m te pale ansanm avè papi avan yè, men ou pa te lè m te pale ansanm avè l la, m pa konn si l te di w sa. Non, l pa di m anyen non. E mwen menm m pral di w yon bagay, m pa vle pou w fache ansanm avè m non. Pale avè m. Depi w te pale ansanm a papa w, papa w pa fache, e pa mwen menm ki pou fache. Dayè e mwen menm ki konn ap tanpere papa w lè l ap pale ansanm avè w. Ben ok. Ou konnen m panse mwen ase gran pou m fè yon chwa pou avèk yon moun ou konnen m jwenn yon moun ki ap pale ansanm avè m, mwen renmen ansanm avè l manmi. Ou gentan renmen ansanm avè l? Wi. Men èske ou byen rekonèt moun nan, ki jan de moun ke li ye? Èske l pa gen mennaj deja? Li di m li pa gen mennaj, men m panse nan pe de tan m ap konnen plis de li menm. Ebyen ok. Men senpleman, avan ke ou ta rive pi lwen ansanm avè l, m ta renmen w mennen l kote nou isi a. Nou menm pou nou pale avè l, pou nou konn ki jan de moun ke l ye. Enben ok dakò manmi pa gen pwoblèm m pral kote talè apresa m ap di konsa manmi mande pou l vin kote. Enben ok sèl bagay menm si w renmen ansanm avèk moun nan piga w gentan rive lwen ansanm avè l. Non manmi bon w konnen kiyès m pitit fi w ye manmi m pap janm rive pi lwen ansanm avè l san m pa mete w okouran. Enben ok m ap tann ou ansanm avè l. Enben ok manmi m ale. Enben ok. Dakò. Ti bway la mete m chita la li pa janm vini. Li gen 3 zèdtan la. Kòmsi m pa gen mont nan menm. E kot l ap soti la menm? Oh. Mi amor. Chita, chita, chita. E kote w te ye? Poukisa jis la w fin chita nan bagay gwo konsa? Se kote w te vle m chita ankò? Men gen lòt kote ou te ka chita, yon bagay kote byen wo isi a. Men ki kote? Bon cheri, bon, se la m ap tann ou, se la m jwenn m chita. M chita, men sa k gen ankò? Byen ok. Waw cheri, ou byen bèl jodi a wi. Mèsi. Di m non, sa k sou kò w konsa k fè w bèl konsa? Ou menm, kiyès moun ankò w panse? Ou si se mwen menm? Oh wi. Enben. Dakò. Di m non, kisa w fè? Kòman manman w ye, papa w, tout moun anfòm? Ou manje jodi a? M manje, ou menm? Bon, m te fè yon ti bagay wi. Ou pa t soti? M konnen w. Non, m pa t soti. M t ap dòmi pandan w rele m nan epi m di ban m tou vin tann ou la paske ou konnen depi se ou k rele m. Bon, se bon apèl wi. Poukisa w pa pran apèl la? Cheri, se yon vye moun ki pa enpòtan pou mwen k ap rele m nan. On vye moun, èske yon moun, yon vye moun ka rele w sou yon apèl, w ap pran apèl la wi. Enben cheri, w ap kale m si m pa pran apèl la? Kòman w fè kòman ansanm avè w la moun nan rele w lè fini w pa pran apèl la ou tonbe apèl la poukisa? Cheri, ou wè yon matant mwen k ap rele m, ou wè yon matant. Matant ou? Men apèl la pran, poukisa w koupe l? Cheri, tande, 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 tande. M pa ka nan tande la. Tande baby, tande, tande. Nan moman m ap pale avè w la, m pa nan bezwen moman, ou ka di moun nan konsa ke w ap pale ansanm avè mennaj ou, l ale lopital, ou te ka fè sa. Men cheri, poukisa m oblije di moun nan m ap, tan m ay pran moun nan m ap di m ap ay rele pli ta, pito m pa pran apèl la. Èske ou konn poukisa tou, ou konn poukisa tou moun nan t ap plede rele w? Men ok, men telefòn ap sone, pran telefòn nan. Wè depi w pa pran telefòn nan, li p ap bon m avè w. Cheri, apèl la pa enpòtan pou mwen nan moman an. Pran l, paske ou pa konn poukisa moun nan, sa pou moun nan fè, ou konn ki nouvèl l ap ba ou. Mwen nan moman sa, ok, m ap esplike w. Se yon matant mwen k ap rele m Ozetazini. M deja konnen pou kiyès l ap mande m. Pou kiyès? Pou matant mwen l ap mande m. Pou matant ou? Sa vle di m pa. Pou matant ou ap rele w Etazini, l ap mande w pou matant ou. Men apèl la pa enpòtan cheri, m ap tann lè m rive lakay la rele m pou m fè vale a matant mwen. Talè pou, se grann ou k ap rele w talè. Tann dat map nonm sa deja pa menm wo deja map tann li tann dat sa li metem chita kounya kote la ki vle fèm tounen yon poto la m pa wè non. Hi chérie. Oh chérie. Kòman ou ye? Kòman ou ye? M anfòm, m anfòm. Chita non chérie. La pa twò solid tou non. Rive oh. N ap fè likid talè. Kòman ou ye menm? Di m kòman sa ye non chérie. Ah, ou konnen. Pa gen bouch gou menm, tout bagay yo amè nèt kounya. Sa k pase? Bon, konnen jodi a menm, m ale nan travay lan epi kounya lè m rive m pa konnen kisa k pase patwon, sa k pa pase patwon. Li di m konsa, o apati de jodi a m pa bezwen tounen ankò. Kisa? Sa vle di cheri ou pèdi travay la? Men cheri nou pa ka fè anyen paske se yon jou pou travay, se yon jou pou pa travay n ap pran l jan l ye a paske se pa ou ki ta vle m ap reziye m jan l ye a. Men cheri fòde w konnen se akoz de travay la ke m t ap byen mennen w, se akoz de travay la ke m te ba w tout sa m te kapab fè men so Si m vin pèdi travay e waw m pa wè kòman m pral fè paske m poko wè ki lòt bagay ke m pral fè la menm pou m ta pou m ta byen pran swen w paske yon bèl fanm tankou w pa ka rete pou w ap pase mizè. Ah cheri pa kraze kò w pou sa madanm mwen renmen w jan y ye a m ap ret avè w paske m renmen w pa bliye m te di w m renmen w kèlkeswa sa k rive a m ap toujou renmen w m te di w sa. Bèl bagay m ta swete tout sa w di yo se avèk tout kè w paske mwen m pa ta renmen. Ok cheri pa gen pwoblèm non. So M pa sa m ta fè non. Cheri pa kraze kò w. Madanm ou renmen w. Menm si w gen lajan, menm si w pa gen lajan, m toujou renmen w, pa kraze kò w. Humm e sak te ret avm. Men Darline di l gen mennaj. Map tann nèg sa vin la pou nou pale ansanm avèl pou m wè ki jan de moun ke li. Banm fon antre anndan. Manman w pa rele w tou? Sa k pase la cheri? Anyen, se apèl la m te di w pou te pran wi. Bon moun nan pa ka retounen rele ankò? M di w sa deja, se yon matant mwen ki Ozetazini k ap rele m nan cheri. Se matant mwen li bezwen pou pale ansanm avè l. M te di w sa, m di w sa. Bondye fè tout matant ou yo ok, tout matant ou yo konnen m byen, yo konnen. Alo? Alo? Meni, kòman w fè lè m di alo li pran apèl la li akwoche? Matant ou, kòman si depi se matant ou yo pa konnen m? Men cheri, ou rekonèt matant mwen ki Ozetazini an? M konn fè w pale ansanm avè l, se vre, men w rekonèt li? Men, m pa rekonèt li, men kòman fè kon m pran apèl la si se matant ou? Anben m pa konnen cheri, m pa konnen, se li k rele w, se pa mwen menm, èske mwen koupe apèl la? Èske m pa ba w pran apèl la? M ba w pran apèl la, sa m konnen. Depi kilè matant ou yo te konn tande vwa m konsa epi yo koupe apèl sou mwen konsa? Wa men cheri, tann li rele w ankò. Tann li rele w ankò. Tann li rele w ankò. Fò li rele, tann li rele w ankò. Konplo si w avè fanm ou avè, konplo w ap mennen an li. Cheri, gade, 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 gade. Kanmenm m ap konnen l wi. Ou kòmanse gade, ou kòmanse fè m fache la. Fache, ale nan mache. Si ke ou pa ka antann ou la ansanm avèk mwen, prefere m leve kite w la. Paske ou deja konnen m renmen w, m pa ka fè jalou. Men non, kenbe telefòn ou an, kenbe telefòn ou an pou mwen epi, tande non. Colorado. Oh oh, m ale lakay mwen, tande non. Lè matant ou, paske m sispèk se mwen menm ki anpeche w pran apèl matant ou a, m ale tande, salye matant lan pou mwen. Lovely, Lovely. Sa Darline genyen menm mesye? Tifi sa tout jounen, tout jounen, tout jounen yon sèl jige telefòn mwen, rele m nan telefòn, li pa menm bezwen konnen si m pa ak mennaj mwen, si m. Kèt mesye. Waw, jan bagay la ye la, m cho ansanm avèk Darline wi, paske jan m wè Darline kole sou mwen la, li pral kraze relasyon mwen ansanm avèk, ansanm avèk Lovely. Alo. Cheri? Ah, kòman w ye? Ah, bon, m te okipe bebe, sa k fè m pa t ka pran apèl la. M t ap fè yon travay la, sa fè ke m pa t ka pran apèl la. Bon, eskize m, telefòn nan pa t sou mwen. Anben oke cheri, dakò. Ah oke, anben m ap vini kounye a. M lakay la, m ap vini kounye a. Oke, dakò. Madanm ou deja pou ou nèt. Ebyen ok bè so e sa m te vin di w men malgre sa m santi m yon jan strese paske bon e m pa ka menm fè yon lonje men paske ou konnen lè w gen yon moun ki te toujou bèl nan men w fòde l toujou rete bèl ou konn sa m di w lan sa vle di men piske koulye a m pèdi djòb bon m fè tout sa m konnen tout sakrifis m kapab fè epi pou m jis men si an tout ka tou m pa kapab pa reziye w paske ou konnen lavi a se konsa l ye m ka menm jan ke m t ap se sa fè m te toujou di w sa paske nan lavi ou pa janm konnen lè yon moun gen lè l ap ba w ou sipoze yon ti jan sere enpe pou si an ka tout bagay ta rive epi toujou ret solid. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm nan. Ebyen n a pale m. Ok Genlè m ap fè yon ti chita la toujou. M ap wè sa m ap ale. Ebyen ok, kòm ou di. Dakò boo. N ap pale talè. Ebyen ok cheri. Pou depi m ap tann Evens la, bon ki kote l fèmen? Cheri. Oh cheri. Di m non. Sa k fèt? Bon, konnen m la. Epi tou cheri, epi tou pa manyen m, pa manyen m, pa m fache, pa manyen m. Poukisa cheri? Epi tou pa talè a m ap rele telefòn ou pa janm pran, ou pa janm pran. Lè ou resi pran l epi Sofi ki pran telefòn nan. Men cheri, m te di w telefòn nan pa t nan men m, m te okipe, m t ap fè yon bagay cheri. E men ou te okipe nan men foukèt fanm ou te ye? Sèlman mwen menm m pa nan moun ki pral vin plede fè m jalouzi la. Ou konnen m gon pakèt ti kouzin mwen lakay la, se yon ti kouzin mwen ki te pran apèl la cheri. Yon ti kouzin ou. Kounye a kote w la? Ala, kounye a la cheri m nan de yon lòt nèg m prale, kounye a kote w la? Tankou yon fanm tankou m pou m te ka rete avè w, ou pa menm gen lajan. Ou te yon ti sitwon, nonm nan pa menm ka bay anyen non. Ou pa kwè m? Enben mwen m ple kouzin. Nan sa w vle di m la? Non e pa w ap di kouzin ou, ou pa janm di si w te gen kouzin ansanm avè w. Ou di m ou ple kouzin, sa w vle di m la? Enben ou pa. Alè m rele w yon nèg pran telefòn ou pa di m se yon kouzin w tou? Pa wi, yon kouzin m tou w ap di yon kouzin ou men ou pa janm di. Men cheri se te konsa fèt la kòman se vle gate wi. Non cheri fò ou konprann mwen paske ou pa janm di m konsa oh si w te gen ti kouzin. Men ou konnen m gen kouzin mwen lakay la cheri. Ok deja cheri an nou kite diskisyon sa. Pase m pa vin pou diskisyon, m vin pou afè serye. An nou pale kounya. An nou pale bagay serye. Enben ok cheri m ap di w sa m vin di w la. Pale cheri. W ap ou tande m? Wi. Ok cheri. Ou sonje avè lè m t ap pale ansanm avè w la m te di konsa fò w ale lakay paran. Kounye a jodi a m ap pale ansanm avè manmi m. Kounye a m di manmi m ke m gen yon mennaj, manmi dakò. Kounye a li di konsa fòk mwen, fòk ou ale lakay la pou nou, pou ka, pou l ka pale ansanm avè w. Oh